Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Mwen menm antanke moun ki t ap sipòte Fedlion nan Sendomeng, e tout kote yo prale m toujou la pou sipòte yo, bay e sipò pa m, e paske yo konnen mwen deja konn kèk kote nan Sendomeng lan, e pwonmennen yo, fè yon pakèt bagay, manje nan tounaj kèlkonk, e si yo bezwen yon sòti m toujou la pou sipòte yo. Men, jounen jodi an, m santi se zantray mwen k ap rache. M santi se kè m k ap rache. Paske m se youn nan fanatik yo ki te vrèman renmen koup lan. Avan m kòmanse, m gen yon mizik m fè sou tout ki baze de relasyon, kòmsi lè yon moun kite yon moun. M ta renmen nou tande l avè m. Lè nou fin tande l, m pral ban nou tout detay. M pral pale avè nou pou nou konprann sa k fèt la. Ann tande l avè m. Sa m plis renmen nan mizik la, se lè l di ke poukisa nou pa rekòmanse ankò, m pa ka soufri. Dezyèm bagay m plis renmen nan mizik lan, mo m plis renmen, se kote mwen di ke e sonje e nou te gen yon pakèt koup ki te konn kopye nou. M ta renmen nou tande l. M te fè mizik sa kèlke tan e sa gen yon ane depi mwen te fè l. E m pa t janm lage l, men m te vin lage l, se premix li ye men m gen pou m retounen nan studio pou m prepare l, pou m kapab lage l avèk tout videyo pou nou kapab satisfè de pwodui ke m anvi remèt la. Lè nou fin tande l, m ap retounen pou m ka di nou tout detay. Bay w ap fè. Nicky, Judith, yeah, yeah. Koute kè mwen, koute kè mwen. Judith. Pa yon rapè men pou ou m prè pou m defye l lè pa fè. Jis pou m fè w kwè m ankò, wè m ka pran m kourèn ankò. E ankò, sonje jan nou te ye nan kòmansman jan n te soude. Pa t konn genyen boude, sonje lòt koup ki te konn kopye n. Nan mizik sa m vle fè w santi jan san ou vin fini. Se ou m vle pou lavi cheri, tanpri pa fè m soufri. Baby, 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 koubi bè m ap tou sorry. Ann ba lanmou yon plas pou dirije nou pou lavi. Si istwa n se yon fim, mwen vle pou n aktè prensipal. Mete men w nan pa m, kite m ba w yon love nòmal. Avè m w ap jwenn bonè wi, men lanmou di lonè wi. M wi 100 milyonè wi. M pa ka soufri, m pa ka soufri. Poukisa nou pa vle rekòmanse? Yeah, yeah. M pa ka soufri, m pa ka soufri. Poukisa nou pa vle rekòmanse? Yeah, yeah. Avè w nèt ale, m vle rete jouk tan bay vag pou n sispann egziste. Kè w ale ak pa m fè nanm mwen frisonnen. Kite m gen w nan vi m pandan w ap gen m nan vi w. Ann fè yon sèl paske w se destine m. I love you. M renmen w nan yon lanmou ki fè menm lanmou jalou. Pa rete lwen m pou m pa soufri pou yon bebe ki fèk sevre. Ann rekòmanse simen lanmou pou bonè ka jèmen nan jaden kè an nou. E demen na va gen yon souri pou gade bèl bebe lavi va ofri nou. M pa ka soufri, m pa ka soufri. Poukisa nou pa vle rekòmanse? Yeah, yeah. M pa ka soufri, m pa ka soufri. Poukisa nou pa vle rekòmanse? M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle soufri. M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle soufri. M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle soufri. Ann rekòmanse. Ok, nou fin tande avè m, m vle nou konprann sa. Gen plizyè e kategori moun avèk, m te ka di, e choz tou, ki koz relasyon, yon relasyon ka kraze. Sa m pral di an m pa di l pou koup Fednaelle la sèlman, m di l an jeneral pou tout koup. Premye bagay la, se medya yo ki koz. Lè m pale de medya yo ki koz, lè yo jwenn yon moun ki voye yon mesaj ba yo oubyen yo jwenn yon feedback, yo pa bezwen konnen yo lage l san filtè. Yo pa bezwen konnen si l ap blese lòt la ou pa. Lè w lage yon mesaj ki negatif an favè ki bon pou Fednaelle ki pa bon pou Lion, kisa w kisa w panse w fè nou menm medya yo? Nou fè kòmsi se te Fednaelle ki voye mesaj yo ban nou. Kounya la nou vin mete Lion nan konkirans kòmsi nou vin mete moun nan nan kòmsi li santi l pran frap fò l ta remèt frap pou l santi l alèz, fò l ta lave kè l. Ban m di nou, tankou lè nou fè yon videyo, nou, tankou ann pran egzanp manadjè a, an palan de Jean Baptiste, m pa konnen, ki jan l rele ankò, m pa konnen. Lè w di nèg la, m ka konprann ou ka pale avèk nèg la menm jan mwen menm m te fè l pou videyo li t ap poste yo ti video yo. Men lè wap di li pran tas li sesi wap jwel ou vin kòmsi ap pran pwose wap mankel dega. Lè sa ou vin fèl emosyonèl ou vin fèl pi mechan pa rapò janl te ye an. Wè l yo, son nèg ki vrèman gen kè sansib. Pa gon fason wap pale avèl fò w pa ta fò gon jan ou adrese l lap alèz avèw. Li plis vle ede w avèk kè l pase son moun ki renmen travay. Ni pou Fednaelle tou. Sa fè m apiye bò sa pou Lion se paske se li menm kap kap medya yo ap frape pandan yo pa konn ni pye bagay la ni tèt li. Tout medya met tèt ansanm yap di li dis li dat. Whatever li te fè yo si nou te vle relasyon an kontinye e pa konsa nou tap aji. Nou tout te ka fè yon video kote nou ta di monchè si ou vin sou m pa ta renmen ou poste bagay la dat sèt gen kèk kòmantè ki te fèt sou sa men nou menm medya yo moun fanatik yo plis ap swiv nou e pase zen yo renmen si nou tap fè yon video nou tout te ka met tèt ansanm pou di monchè Lion wadèvè sa madanm ou te fèw pa vin sou rezo avèl E an lè sa ou pa chache di sak pou blese l yo. Ou pa fè sa ou konnen, ou pa di de pawòl ou konnen, menm si w te konnen yo te vrè ou pa di yo pou blese l. Lè konsa ou vin mete l anfas Fednaelle. Se yon koup ki bay anpil tristès ki mete dlo nan zye. Tò mwen bay Lion. E Lion se frèm, se patnèm. Se yon nèg mwen renmen anpil. Se sa fè nan nenpòt show m ale m toujou di se aktè prefere m. M se fanatik li depi lontan. Depi nan Smart. M pa gen pou m trayi l menm pou yon segond. Ni Fednaelle pou akèy li ban mwen pou jan li resevwa m tou m pa gen pou m trayi l menm pou yon segond. Whatever tout sak te ka fèt mal yo ka repare. Nou pa la pou nou detwi, nou pa la pou n sal imaj moun. Se pa sa ki, se pa sa ki rele media. Lè w moute rezo a, w ap sal imaj moun nan, ou te ka met on tit pou fè moun vin gade w, m ka konprann sa, men nan sa w pral di yo, an nou aprann apresye sa ki bon ke sa ki pa bon. Sa nou jwenn ki pa bon an nou lage l san filtè, l ap blese moun nan. Ou konn pou bagay la te pi bon e pou nou te kite lion ap poste nèt pou kote. An nou ankouraje koup la pito. Lè lap poste lap poste nap ankouraje koup lan, li tap trè difisil poul te rive kotel rive a la. Kounya lèl resi lagel tout moun ta sipoze kont li. Paske mwen menm, m se sèl moun ki te plis ap goumen pou relasyon sa te rete kanpe fèm. M kriye timoun. M kriye. Rezon ki fè m kriye m te renmen koup la anpil. E se de moun ke m apresye anpil. Fednaelle gen pwoblèm avèk Lion depi Ayiti. Lè yo vin Sendomeng, si w wè Fednaelle lè m mennen l al achte, k ap di Nicky, achte bouyon sa a, fè konnen ke se ou menm ki achte l pou Jay ka bwè l, paske depi l konnen se mwen menm li p ap bwè l. La a, sa se de bagay ki te ka aranje. M al nan restoran Lion, Lion di Nicky, pot manje sa pou Fednaelle paske m konnen se mwen k pote l li ka pa manje l. Èske w konnen moun antouraj, menm si e Lion ki ta esplike yo, menm si e Fednaelle ki ta esplike yo, menm si se moun ki konn bagay la ki ta esplike yo, ou konnen fason nou pale ka detwi relasyon an? Plis renmen repare relasyon an jis e pito ke n ap detwi l. Medya yo, nou se youn nan moun ki detwi relasyon Fednaelle a Lion an. Paske sa fè mal pou jan n ap sal non yo. Lion son tèt di l ye. M konnen nou tout te pale avè l. Anpil nan nou te pale avè l. Mwen menm ak Cyber a mechan nou te pale avè l. Mwen menm, m ekri yon mesaj bay Fednaelle, malgre m te pale avè l. M ekri yon mesaj bay Lion malgre m te pale avè l. Fò yo fè 15 minit anvan pou yo fin li l. Tèlman mesaj lan long. Tèlman m pa ta renmen bagay, m pa t vle bagay sa pou rezo sosyo. M tèlman pa t vle bagay sa pou rive sou rezo sosyo, m di Fednaelle, menm zanmi ki pwòch ou ki fi, pa esplike bagay sa. Li di sèl mwen menm a Cyber a mechan k konnen l. Fednaelle soufri anpil. Rezon fè m di w li soufri, paske lè yo gen ti pwoblèm nan, Lion pa chache adrese l. M konprann sa. Yo youn pa chèche, kòmsi chak moun ap jere ògèy yo nan lòt bò. Relasyon, fòk gen dyalòg. An nou pa kite ògèy anvayi nou. Paske tout relasyon konn gen diskisyon. Tout relasyon konn gen pwoblèm. M di Lion, monchè m pa renmen jan w ap trete Fednaelle la, fò w pale avè l. Li di e li ki pou pale avè l. M di Fednaelle fò w fè sa. Yo youn pa vle pale avèk lòt. Men pandansetan youn renmen lòt, youn sansib pou lòt menm si yo pa pale. Èske w konnen se medya yo, se moun ki antouraj yo kraze relasyon an? Li te ka avanse. Si nou tout te met tèt ansanm, si nou te renmen koup lan vre. Paske m konnen gen anpil nou k ap rele viv Fedlion, viv Fedlion, men ki ta renmen defèt la. Paske e pa tout moun ki renmen lè yon lòt ap jwenn glwa. Ou wè lè, ou wè tèlman koup Fedlion se yon koup ki vrèman solid, se yon koup kòmsi tout moun renmen. Prezidan Jovenel te ka pale, pèp la okipe l. Fednaelle a Lion annik di yon bagay, tout moun koube l. Tèlman m wè yo te gon popilasyon, tout moun renmen yo. Lion m vle voye mesaj sa ba ou. Menm si whatever pwoblèm ou ta gen a madanm ou, se dyalòg. Si w renmen moun nan vre, si w gon vrè lanmou pou li, se pa rezo sosyo ki tout bagay la. Paske moun rezo sosyo yo, lè yo jwenn mesaj la, yo pap di tout sa ki pozitif yo, e sak negatif yo ap chache pou di pou blese nou. Lè konsa, relasyon ap depafini. Ou te dwe pale a Fednaelle. Ou te dwe pase men sou, cheri, poukisa tèl bagay fèt tèl jan? Poukisa? Bagay Lion ap di Fednaelle kale kay patnè an, m pa di pat gon konvèsasyon, men si Fednaelle te kontre avèk patnè an, m pa kwè e pandan yo vin Sendomeng nan la. Paske Fednaelle t ap jere yon strès ki trè difisil, Lion ap jere yon strès ki trè difisil, youn pa vle pale avèk lòt. M pa kwè nan moman l ta prale. Pou ki rezon? 3 jou Fednaelle te fè yo, li te al kay sè l la. Se mwen ki te mennen l. Tout nan sware m ap mande l èske l oke, li still ap ekri m. L ap di m li oke. Tout jou yo, li mande l èske l anfòm, li di wi li anfòm, nou pale. Li te kay sè l la, vrèman. Kounya la, m vin santi ke kite Fednaelle kite kay la, Like I said lan, li jis pa ka sipòte ankò. Li jis ap kreye yon mwayen pou l fè Lion fè jalouzi anplis. Lion menm vin soti, li fè yon jou deyò tou. M santi ke, swa yon jou oubyen 2 jou. M santi se youn ap chèche fè lòt fè jalouzi. Men sa te ka repare toujou. Medya yo, lòt moun ki okouran de tout sa k pase yo. E nou menm ki kraze relasyon an. E m konnen gen anpil koup ki te pran, ki te kòmsi fè koup Fedlion sèvi yo modèl. Men, m vle nou aprann sa jodi a. Chak relasyon ou wè w gen avèk yon moun, se fè dyalòg avè l. Pale avè l. Si pa t gen pakèt pale anpil, chak lè Lion fè yon pòs, moun ap bagay, ap sesi, sela ba, m ka konprann kòmantè yo, paske espas kòmantè yo se la pou moun ekri. Men si medya yo pa t ap reposte sa k negatif yo pou y ap denigre, pou y ap bagay, Kounye a Lion t ap vin soti pa wont pou kò l pase mwen menm m te pale l, m se youn nan moun ki t ap goumen anpil pou bagay la pa t rive sou rezo yo. Kounye a la, si l pa t poste, kounye a la si pa t gen moun k ap blese l, fòk misye ta pa ta yon imen pou l ta pran yon voice kòmsi madanm ou te an konvèsasyon avèk yon moun epi pou lage l. Gen yon bagay m ap eseye konprann, nan ki dat Eske fò n gade nan ki dat mesaj sa yo ale, fò n gade nan ki dat voice sa yo ale, petèt se te bagay ki pase. Fòk petèt se te bagay ki te fèt lontan paske m aprann ke te moun nan te ex Fednaelle. Paske jiskaprezan m pa kwè l. Paske sa k fè m pa kwè l paske nan moman Fednaelle te Sendomeng lan, se kay sè l lan l te ye. Bagay yap di lion kouche pakèt fi medam yo sa se yo bobin yo e manti paske mwen menm m tap vire avèk lion sil fè yo se pa nan moman m avèl ok sil fè yo se pa nan moman mwen avèl paske lèm soti avèl m moutrel kèk kote nou al nan restoran nou enjoy nou n manje nou fè yon seri de lòt ti trik nal chèche yon seri de lòt bagay men sil fè yo se pa nan moman mwen avèl la. M pa di l m pa plede pou li non. Si l fè yo se pa nan moman mwen avè l lan. Cyber di ke li te fè l pandan l nan kay la, bon kòm mwen menm m pa t twò aktif anndan kay la, m fè ale vini. Petèt ni m pa dòmi lòt bò a tou, petèt 2 ou 3 fwa lè yo te fenk al lòt bò a m te dòmi. Men petèt nan moman l fè l yo m pa la. Men moman m ap vire avè l yo, m pa t wè atitid sa a. M pa t wè atitid sa a kay li. Gen relasyon ki pran pi gwo frap ke sa. Gen relasyon ki fin depafini. Gen relasyon kòmsi moun yo fè nenpòt de twa zan kite. Gen relasyon kòmsi mari an li jwenn dam nan avèk yon lòt moun. Gen relasyon dam nan jwenn mari an avèk yon lòt moun. Apre sa, yo repati. Èske n konnen gen reparasyon pou Fedlion? Malgre tout sa k ap fèt yo? Poukisa nou menm medya yo, nou pa di, nou pa di ke ann pase sou sa k pase yo paske pa gen prèv? Tout moun ap voye moute pa gon prèv ki di men yon videyo yo te jwenn entèl kouche ak entèl. Poukisa nou pa fè yon videyo tou nou ta renmen retou Fedlion? Epi si te gen yon ti mal adwat de Fednaelle li aranje l, si te gen yon ti mal adwat de Lion li aranje l pou tout bagay rekòmanse. Paske pèp la ap tann sa. Fanatik yo ap tann sa. Anpil fanatik ap kriye. Anpil fanatik ap soufri. Èske n konn konbyen fanatik k ap kriye nan moman? Èske n konn konbyen fanatik ki malad akoz de nouvèl sa? Èske n konnen sa s on glwa lè n wè Fednaelle a Lion ap parèt yon kote? Se youn nan meyè koup sou entènèt la. Medya yo detwi l, medya yo kraze l plat. Ou konn sèl moun mwen wè kòm medya ki sipòte atis yo, sèl Demi-X TV. Lè li jwenn sa k negatif, li lage paske e sa nou apiye. Men, li se youn nan moun ki toujou ap pataje e pwodui atis yo, kòmsi sa atis yo ap fè yo. Sa atis yo e kòmsi flyer, ann di yon trailer, li se youn nan moun ki toujou ap fè yo, ki ap ede yo avanse. Men nou menm medya yo, nou toujou ap tann sa k pa bon vin lage. Lè yo gon yon trailer pou yo, poukisa nou pa ankouraje al gade? Imajine w, m gen yon bèl ti seri ke m fè sou chanèl la ki rele Mwen fè l renmen w. Li vrèman nice, li vrèman bèl. Kote n gen Shama, mwen menm, Emily, Tayson, JM, Kalezo, Jimmy, anpil lòt atis ki patisipe avè m, ki mete l sou chanèl la. M fenk lage epizòd 1 an. Ou konnen e pa zen li ye, li pa menm fè 2 K view. On chanèl m gen ki gen 73 mil moun ap swiv mwen. Defann te gen yon zen, te gen sak negatif, tout medya tap poste l. Sa fè medya yo pa di, oh ann ede ti jèn sa a avanse non. M wè l ap fè yon bagay ki pozitif. Moun ka jwenn yon leson de sa kap fèt la. Team Fedlion, team Fednaelle yo, tout team e lòt kote yo vin sipòte m. Ann al gade feyton sa avèm wap jwenn anpil leson moral ladann sitou pou moun kap renmen yo. Anpil moun plis defèt Fedlion ke li avanse. Gen moun ki tap tann sa. Gen yon lòt bagay ankò nou poko konnen. Èske nou konnen tout sa kap fèt yo li ka mistik? Lè m pale de mistik, ann di, ann di ki yon moun ki pa vle relasyon. Ann di yon moun kòmsi ki tèlman wè moun sa yo gon glwa, yo, yo, yo jalou de sa k ap fèt la. Ou konnen yo ka fè nenpòt bagay pou fè tout sa k ap fèt yo rive. Nou genlè bliye nan ki peyi n ap viv. Nou bliye kiyè, nou genlè bliye kiyès ki, ki Ayisyen an. Èske n konnen ke nenpòt moun ka fè nenpòt bagay pou detwi relasyon an, moun yo pa menm konprann sa k ap fèt lan? Bagay la fè m mal. M santi m pran kout kouto. M santi pa relasyon m men m santi m pran kout kouto. Bagay sa te rive m yon epòk. Kote moun gen nan vi m nan li te fè yon mwa l pa t pale avè m. San m pa gen anyen avè l. Kòm m pa m pa yon moun ki renmen bay vi prive m sou entènèt, m pa bezwen di tout sa k te pase. Men, bagay la te grav anpil pou mwen menm. Ou konnen aprè, m repran moun mwen, m kontinye. Gen relasyon ki pi mal ke sa, gen reparasyon. Il suffit ke si nou te fè yon bagay ki grav, si Fednaelle fè yon bagay ki grav, si Lion fè yon bagay ki grav, kòm e pa tout bagay nou konnen vre, pase chak moun ap bat pou yo lave tèt pa yo. Chak moun ap bat pou yo mete tèt yo nan limyè. Menm si Fednaelle poko pale, men gen coach kap di de bagay ki pou blese Lion. Lion di de bagay ki kraze Fednaelle plat pandan se tan gen pa gon vrè prèv vre. Efektivman, on moun ka gen yon voice nan telefòn avèk yon moun, moun nan son atis ki popilè, li pa vle al nan yon lye ki gen pakèt ayisyen pase anpil fwa nou al manje a Fednaelle li pa vle desann machin nan, li di l pap antre, efektivman yo ka kouvri l. Paske son atis tout moun renmen, li gen dwa pa chwazi al yon kote kòmsi ki gen pakèt ayisyen pou yo pa, pou yo pa kòmsi bay li. Pa kouvri l. Men sa pa vle di gon prèv, gon bagay kòmsi moun nan t ale. Efektivman, li gen dwa te gen bagay la pou l ale avèk moun nan, epi l fè yon lòt desizyon, l pa ale ankò. Li ka gen voice lan pou l t ale. Pa gen anyen ki di mesaj ki ekri ki di men l ap monte oubyen men l anba. Pa gen anyen ki di se mesaj yo vre. Pa gen anyen ki di se screenshot Fednaelle yo vre. Pa gen anyen ki di se pa yon fo montaj Lion fè jis pou l lave tèt li. E Lion li menm tou, pa t gen yon video ki di li te kouche fi, li te kouche entèl, li te kouche, tout moun ap chache lave tèt pa yo. Men an nou pa detwi imaj moun yo pito, nou menm medya yo. An nou pa, an nou pa, an nou pa kòmsi ap di men sa yo fè ki negatif. Poukisa nou pa chache aranje tout sa k. pa bon yo pou n mete yo nan plas yo pou relasyon an kontinye. Pa gen yon moun, anpil moun pa ta renmen defèt Fedlion. Il suffit ke 2 moun yo, e yo menm ki te gen relasyon yo, ke si youn te fè yon lòt bagay ki grav, yo rekonèt tò yo, yo rekòmanse. M konprann sa, jan bagay la vin pase an, sa pa osi fasil pou Fednaelle, Lion ta rekòmanse. Men si te gon vrè lanmou, yo pap gade de tout sa k te pase. Y ap rekòmanse. E m di sa tou pou tout relasyon ki ta gen pwoblèm. Whatever sa k ta pase an, whatever sa k ta pase an, yo ka rekòmanse. Si te gen yon vrè lanmou. Lion, m kriminenw amò bro. Ou pat sipoze al lage bagay sa sou entènèt paske m pale avèw anpil. M tèlman pale avèk Lion poul pat fè sa, li blokem. M konprann anpil fanmi te pale avèw. M konprann anpil fanatik te pale anba pòs yo, yo diw non, pa poste pou bagay la pat rive. Men medya yo plis eksite w fè sak sot fèt la. Pito yo pat pale dwòl de ou, yo kite w lè sa, sa se ou menm ki tap fini fè tout tenten w pou kont ou. Lè sa, pa tap gen ay men ou jwe bagay la tèlman byen, ou fè l byen, ou kite yo savonnen w. Pandansetan yon bagay m pat janm vle. Ou kite yo savonnen w, byen savonnen, epi, bon, efektivman si yo savonnen w fò w lave tèt ou. Medya yo nou detwi relasyon. Nou aprann apresye travay atis yo pito. Nou aprann renmen sa atis yo ap fè. Sa ka rive Fednaelle fè erè bò kote pa l. Men, e gason tou, ou se youn nan moun ki sipoze rale madanm ou, ou pa lave l. Fednaelle, m ka ba l tò pa l tou paske jan bagay la te vin reprezante an, ou menm si m konnen sitiyasyon dwòl ou te sipoze rele mari mennaj ou. Menm jan Cyber te di w te di w fè l sipriz, ke w te fè l, ke w te reziye w fè l, si w te renmen mennaj ou. M sispèk, pa t gen yon vrè lanmou. E se si gen yon vrè lanmou vre, si youn te renmen lòt vre, li pa two ta. Li pa two ta pou n rekòmanse. Medya yo plis ap chèche detwi sa k ap relasyon an ke yo ede l avanse. M konn yon bagay m ap konstate, lè yo ap di Lion kouche pakèt timoun nan casting, li fè sesi pandan yo pa gon vrè prèv, se moun k ap voye moute. Whatever l te fè l vre. Poukisa nou pa fè yon video pou nou di l, yo, nou konprann soufrans ou, nou konprann e gason w ye, yon fi ka fè w nenpòt bagay. Men, an nou pa rive jiske la sou rezo a, an nou fè relasyon an avanse pito. Fò Lion ta pa ta gen santiman pou l ta vin lage tout bagay sa yo l lage an. Si nou tout te met ansanm, nou ede relasyon an grandi. Èske moun ki fanmi yo, èske lè yo pale, èske yo pa apiye youn ke lòt? Èske yo pa, mwen menm, lè m pale, m p ap apiye ni Fednaelle ni Lion pou m di, monchè, Lion, ou antò, Fednaelle, ou an Lion, m plis vle relasyon an rekòmanse. Plizyè fwa m pale a Fednaelle, se pou l pale a Lion. Lè m pale avèk Lion, se pou l pale a Fednaelle pou n kòmanse, rekòmanse relasyon si te gon vrè lanmou. Kilè nou menm medya yo, kilè n ap sispann detwi? Kilè n ap sispann poste sa k negatif yo? Kilè n ap sispann ede atis yo pataje sa y ap pwodui yo pou nou fon sèl, pou nou met tèt ansanm? Kilè n ap sispann ak sa k negatif yo? Paske anpil nan nou, pou nou fè view, e sa k pa bon yo pou nou poste. Se denigre moun pou nou poste. Poukisa nou pa aprann apresye sa k ap fèt yo pito? Lion se youn nan moun ki gen kè sansib anpil. L ap trè difisil pou adrese w a li menm pou l pa pote soutyen l avè w. Paske se yon moun m wè, jan ou wè li a, se yon moun ki apresye, se yon moun ki renmen travay k ap fèt nan sinema. De lòt bagay ankò, m ta pale de poukisa nou pa t met tèt ansanm pou n ede relasyon an avanse ke jan n ap defèt li an. A chak fwa yon moun moute, ou joure lòt la, ou joure lòt la. Men, l ap blese, lyon ap blese, se yon imen l ye. Ou di l pran ta, se pa bagay pou te vin repete antanke manadjè. Pito, menm si youn pa t tande w, menm si lyon pa t tande w, kite l fè sa l ap fè a. E pa pou otan pou w ap vin blese l, pou w ap di l de bagay kòmsi, e bagay, w ap fè moun nan plis emosyonèl, w ap plis fè l kanpe nan kan pou l te kanpe an. Medya yo k ap di, oh, l te kouche moun sou casting, li te fè dis, li te fè dat. Depi whatever l te fè yo vre, men w ap plis ogmante sitiyasyon an lè w ap pale dwòl konsa. Moun ap blese. Fednaelle Lion, yo 2 se 2 bon moun, youn renmen lòt. M pa konnen si sa m wè a si se sa. Paske youn toujou ap pale byen de lòt lè youn pa pre lòt malgre yo te nan diskisyon. M vire avèk tou lè 2. M wè atitid tou lè 2. Men m sispèk medya yo, antouraj yo, jan yo pale, yo plis apiye youn ke yo plis apiye youn epi lòt epi yo pa chèche aranje sitiyasyon an. Lion te ka lage 1000 ti videyo TikTok. Men, nou youn pa reponn dwòl de sa. Bagay la te ka ranje. Jiskisi, lè nou vin repase sa m di yo pou nou konprann mistik ka fè sa, medya yo kraze nou, e ògèy ka fè nou fè sa, emosyon ka fè nou fè sa, nou ka pran konsyans pou nou rekipere relasyon an. Nou ka vin avèk yon videyo tou pou nou mande fanatik yo eskiz de tout sa k fèt yo pou nou rekòmanse relasyon an. N ap toujou renmen nou. Fanatik yo ap toujou avè nou. Gen m konnen k pral jwe dwòl ou, ou pa t sipoze a nèg sa toujou. E pa vre. Pa gen moun ki pa chanje. Imedyatman ou rekonèt tò w. Tout moun ka chanje. Tout moun ka te gen yon vi ou t ap mennen ou chanje l. Epi pou viv byen. E pa relasyon m relasyon e men m santi l fè m mal anpil. M santi pafwa souf mwen ap koupe lè m ap wè jan de bagay sa yo. M santi e kòmsi se mwen menm k ap viv yo. Paske mwen menm m te pase yon sitiyasyon konsa. A chak fwa m ap wè yo, m tounen nan le pase m, m santi sitiyasyon ke m t ap viv lan. Men èske w konnen moun m te travèse sitiyasyon an, li toujou la nan vi m? Menm paran m pa konn sa k te pase yo. M kenbe sa sekrè pou kont mwen. Pa gen pèsonn ki konnen. M pa oblije moute rezo pou m ap fè yon pakèt bagay, pou m ap pale anpil, di entèl sesi, entèl sela. Ou pa oblije denigre Lion lè ou nan vi yon moun. Si w te renmen moun nan, gen de bagay ou oblije ou fè sekrè pou li. Fanatik Fednaelle yo, moun ki renmen Fednaelle yo sispann blese lòt moun lè gen yon ti pale anpil paske wap plis emosyone moun nan poul fè de bagay li pat dwe fè pandan sa te ka ranje. Medya yo, aprann apresye sa atis yo ap pwodwi. Paske nou menm atis yo, nou ka di e de sa nap fè yo nou viv. Atis, mizisyen yo, ki chantè yo, de kisa yo viv? M ka konprann petèt yo ka gen lòt biznis, men yo viv de atis yo a. Nou menm nou nan sinema, nou viv de sa nap fè a. Se li k peye bil nou, se li k peye machin nou, e li k peye tout bagay pou nou. Men nou bezwen sipò nan men nou medya yo. Nou e pa sipò nou pa sipò nou bezwen e pa sipò kote nap lage sak negatif yo. Gade yon bèl ti feyton di kalezo fè e li nou pa gadel. Koul fè bagay kotel moute sou fanm lap gouye nou tout renmenl. Malgre nou renmenl, malgre nou renmen yo tou, men genyen kap denigrel tou paske li fèl. E pandan se tan yon pakèt fim ameriken sou Netflix, yo fè l. Nou pa janm wè kote nou antre anba kòmantè yo n a di o fim sa yo pa bon. Men kou ayisyen parèy nou fè l, nou bay tout sa nou ban nou, nou pa vle l. Nou plis kwè nan bòz, nou plis kwè nan sa k pa bon. Pafwa m konn bouke fè feyton. Paske nou pa gade yo. Pandan istwa yo bèl. Pandan istwa yo, ou ka jwenn yon leson moral ladan l, ou ka bagay, m konn bouke, m konn reziye m di ah, ban m bay vag a sinema. Paske nou plis fè bòz konfyans, nou plis fè kòmsi zen konfyans pou nou konn sa k ap pase de vi moun. Medya yo sispann pale bagay negatif. Se nou menm ki kraze relasyon Fednaelle la. Paske nou agase Lion. Lion pa li pa admèt li se yon gason pou l pran responsablite. Paske imedyatman ou gon fi nan vi w, ou pa pale avè l pou yon jou, 2 jou, 3 jou. Moun nan santi l, fi a ap santi l mal alèz, se imen li ye. Fò l jwenn yon moun pou l konsole l, fò l jwenn yon moun pou l pale, paske si w pa vle madanm ou fè tenten sou ou, se ou menm ki pou jere madanm ou. Ou still rete w ap jere ògèy ou. Ou still rete w ap jere emosyon w. Tout sa m fè, mesaj li te ekri Lion a Fednaelle la, Fednaelle reponn mwen, li di ok Nicky m konprann, mèsi pou tout sa w di m yo. M pa gen pwoblèm nenpòt lè Lion vle pale avè m nan m la. Lion pa di m anyen. M di Lion epi w pa di m anyen de mesaj lan. Li di oh Kaden m pa bloke w. M di Fednaelle m t ap mennen Fednaelle yon kote k rele Duarte. M di èske m mèt fè Lion moute machin nan pou l Fednaelle di pa gen pwoblèm Nicky. Pou tout bagay rezoud. Men Lion pa te refize. Lion te refize pale a Fednaelle kòmsi petèt li te gen desizyon bay vag oubyen ou pa men petèt tou li t ap swiv èske Fednaelle pa t ap pale avè l chak moun yo ap jere ògèy yo men nan relasyon si w renmen moun nan pa di w ap achte figi pito adrese pafwa ou konn antò wi. Men ou fè wont sèvi kòlè ou adrese w a moun nan. Fednaelle te ka pale a Lion tou. Menm si sa Lion di yo gen dwa pa verite, yo pa verite. Sèl sa m ap di ke si Fednaelle t al kot yon moun, se pa pandan Sendomeng lan. Paske mwen menm m te la e mwen k ap vire avè l e mwen k mennen l tout kote. Li kay sè l la jou swa e mwen k ap pale avè l e mwen k ap fè tout bagay. Si Lion kouche fi nan kasin nan e pa prezans mwen. M pa konn sa yo. Men se pa sa yo pou nou vin di. Pito tou, si n jwenn jan de mesaj sa yo antanke medya, poukisa nou pa di ok e Lion nou wè w ap soufri sou entènèt la, whatever sa Fednaelle ta fè w, Ok men nou pa vle bagay la rive grav nou renmen koup lan please pa fè sa men antanke jenn gason kitel men pa denigrel pa dil de bagay ki dwòl pou blesel konsa Fednaelle gen dwa vin fon live li mande skiz oubyen sil te fon bagay oubyen si whatever jan te relasyon an ye a menm sil pa vin di tout afè vi privel men tout bagay reprann plas yo men nou menm a bouch nou. Nou kraze relasyon an, nou detwi l. Anpil relasyon pran frap tou paske nou te yon modèl. Men ki pa two ta pou n repare. Ki pa two ta pou nou tout di. M pale de lòt moun ki antouraj k ap pale de relasyon an, m pale de mistik ki ka fèt tou. Gen yon dènye bagay ki ka fèt. Jalouzi. Emosyon, ògèy, tout menm jan. Depiw gen lakay ou, ou pa gen relasyon. Paske ou ka gen bagay sa yo lakay ou, depi ou gen bagay sa yo lakay ou, ou pap janm. M konprann jalouzman ka fòse w fè bagay, men depi pa gen moun kap ting ting ou, ou ka vin kalme aprè. Emosyon ka fè w fè nenpòt bagay. Ann pran egzanp Smith, John Smith, m kwè m pa sonje non aktè sa, madanm li te twonpe l. Aprè lè l vin rann kont ke se li menm ki antò, se li menm ki pa bay fi an valè, li retounen a madanm li. Ann pran patnè a k te tiye Ginou an, se te jalouzi k te fè l fè sa. Men an nou pa kite ògèy, jalouzi, e emosyon fè nou fè nenpòt bagay, apre sa pou nou ap reflechi apre. Paske Fednaelle ede Lion, Lion ede Fednaelle. San Lion, Fednaelle pa tap gen plis popilarite ke l genyen yo paske li son bra, li se yon moun ki kenbe fèm, li pa vle nenpòt bagay nan vi Fednaelle. Men pa pou otan si w renmen moun nan pou denigre l, pou fè nenpòt bagay. Gen kèk bagay m ka di tout zen an Lion kòmanse l men medya yo plis kraze sa paske nou pa aprann apresye nou pa aprann kòmsi jere relasyon an nou te ka jwenn plizyè moun ekri nou di men sa pou nou fè men sa Lion fè men sa Fednaelle fè nap met ansanm pou nou refè Fedlion. Paske tout sa kap fèt yo, gen plizyè bagay ki ka koz. Pandansetan nou menm, nou pa rann kont se sa yo. Pre, pou m fini avè nou, premye bagay la, ki se ògèy, emosyon, e jalouzi, e ki fè nou youn pa vle pale avèk lòt. Nou te ka fè sa, youn te ka deside lòt, menm si lòt la antò. Dezyèm bagay la, avèk medya, antouraj nou k ap pale nan relasyon an, ki koz youn ap blese lòt, ki fè lòt la plis emosyonèl. Dènye bagay la ki se mistik. Pase Ayisyen pa vle wè koup. Depi kote ki gen lanmou, Satan pa vle wè sa. Satan pa vle wè sa. Nou fon repase de sam di nou an, nou ka refè Fedlion. Ka gon on Fedlion tou nèf. Piske pa gen prèv de tout sa kap di yo. An nou pa denigre medya, an nou pa denigre atis nou renmen yo. An nou pa di de sotiz pou blese yo. Pito nou plis renmen avansman yo, ede yo poste feyton m nan. An nou tout met ansanm vin banm on ti sipò. M te ka ede lòt moun tou ki nan bezwen. Gen yon demwazèl ki rele m lafwa dènyè li di m konsa Niki, yo mete m deyò pou lakay mwen, m t ap viv a yon mesye, mesye a kite m l al jwenn yon dominikèn, bagay sa yo, èske ou ka sipòte m, bagay sa yo. Si m te gen nan men m menm kote a, kè m fè m mal m t ap ede l. Èske lè nou gade bagay atis ayisyen yo, gen yon pakèt lòt fanatik m te ka ede? Yon moun te ka nan bezwen, m annik, m di konsa, m konnen m gen posiblite an, m annik ede l. Pa panse ke lè ou gade pwodui atis lan, ou fè l fè kòb, epi kòb la pral ret nan bouda pòch li. Gen moun ki gen kè tou. M sansib tou. Poukisa nou pa ede yo? Ann di gade, ou wè m ap gade 10,000 moun anba live e Lion an yèswa. Poukisa nou pa, 10,000 moun sa pa t anba feyton lan? Poukisa 10,000 moun sa pa konn anba feyton Les secrets du mariage? Pandan n ap di nou renmen Fedlion. An nou apresye atis nou yo. An nou renmen sa fè yo. Pa bliye, m santi m mesaj sa m voye an pou m fini. E Fednaelle Lion, nou ka rekòmanse. An nou bliye tout sa k pase yo. Nou ka gen yon Fedlion tou nèf. Tout sa k pase yo, nou ka fè kòmsi se ryen n'était. Pou n gen yon nouvèl Fedlion. Si nou youn te fè yon lòt yon bagay, nou youn ka rekonèt tò yo. Menm si sa gentan pran rezo sosyo, gen de videyo de eskiz de jan bagay la pase an nou ka pote pou gen yon Fedlion tou nèf. Pito, e tout moun ap ta renmen re ansanm nan. Pa gen moun, kòmsi gen, menm jan gen moun ki renmen, ki ta renmen defèt la, gen moun ki renmen, ki pran frap tou. Gen moun fanatik k ap kriye tou, ki ta renmen nou tounen jan n te a ki s on modèl si te gen yon vrè lanmou. So, m pral kite nou la, pa bliye ke 24 jiyè, ay Tayson, Kasayòl, JM, Jimmy, Nicky, n ap Puerto Plata pou 5 pwojè. Pou yon casting, n ap 24 jiyè Puerto Plata. E si w ta renmen patisipe nan pwojè sa yo, e vin enskri nan casting nan ki ap 24 jiyè. Mèsi, mèsi. Medya yo, ann sispann poste sa k negatif. Yon lòt fwa, mèsi.